Hello guys, kòman nou ye? Jodi a nou sou website oubyen sit yo web Express Recharge. Nou konnen se yon konpayi telekominikasyon entènasyonal ki pèmèt ou avanse. Ou gen biznis, ou pa gen biznis, ou vle agrandi biznis ou, ou vle mete yon sèvis anplis nan biznis ou pou rale plis kliyan, ou vle yon administratè pou gen pwòp sistèm telekominikasyon pa w, kote ke ou kapab administre yon liy kliyantèl pou grandi nan biznis, nou se Express Recharge. Ebyen, jodi a nou sou website Express Recharge la. Nou konnen Express Recharge li menm, li gen yon aplikasyon. E nou apèn sòti yon dènye vèsyon aplikasyon ki se Express Recharge Global. Aktyèlman la, nou disponib sou Play Store. Pa twò lontan, aplikasyon an ap disponib sou App Store. Si ou gen yon telefòn Android, ou kapab itilize aplikasyon an san pwoblèm. E aktyèlman la, si ou gen yon iPhone, se sou website sa, ou kapab itilize l san pwoblèm, an atandan ke li menm li disponib sou App Store. E nou kapab wè kisa ki di la, vin jwenn nou nan evolisyon dijital la. Kidonk, nou menm n ap pwone evolisyon dijital. Ou pa ka yon Ayisyen pou pa gen pwodui Express Recharge sou telefòn ou. Ou pa gen aplikasyon Express Recharge la sou telefòn ou. Kidonk, ou gen biznis, ou pa genyen sèvis Express Recharge kòm yon sèvis adisyonèl nan biznis ou. Kidonk, jodi a nou sou website la, nou kapab wè, mwen pral montre ou kòman anndan website sa li menm li ye. Kit ou se yon ajan ou se yon master agent, la nou pral montre ou ki eksperyans ou kapab fè anndan Express Recharge pou ganye komisyon, pou fè lajan ekstra pandan ou chita lakay ou nan nenpòt peyi ke ou ye nan mond lan. Nou pral konekte la. Avan nou konekte, nou pral fè w fè ti eksperyans la kote ke ou ka chanje lang website la. Ok. Depi deyò website la, w ap chanje lang ni, nòmalman. E kidonk, wè la aktyèlman la, li an kreyòl. E ou kapab chanje l an espanyòl, alò an anglè. E an menm tan, ou ka chanje l an espanyòl, nan twa lang. Ok. Men nou kite li an anglè la, nou kapab wè, Join us in the digital evolution. Ok, li chanje nòmalman. Ebyen, nou pral klike sou login. Nou konnen avèk menm login sa, ou kapab rantre sou aplikasyon an. Men, pa gen pèsonn ki kapab rantre sou aplikasyon oubyen website la san ke l pa gen yon login konsa. Ou gen login sa, se nou menm, antanke administratè, ki kapab kreye l pou ou. Oubyen ou menm, si w an kontak avèk yon master agent oubyen yon country manager Express Recharge, li kapab kreye login pou ou, ou kapab rantre sou aplikasyon oubyen website la. Jan nou wè la, nou wè welcome back. Si nou chanje aplikasyon an, chanje lang nan, e website la, l ap chanje nòmalman. La, nou pral rantre user ke nou genyen an, e pou nou fè videyo sa. An nou login. Sa ki enteresan, depi w rantre sou aplikasyon, sou website la, li ba ou tablo a, oubyen dashboard. Ok? E se sa ki vrèman enteresan. Epi li ba ou monè ke ou genyen, e la, bous ou wallet ou. Ou gen an dola, an peso dominiken, an peso meksiken, an peso chilyen, an goud, etsetera. Ok, la ou kapab wè tout mouvman ki fèt sou kont lan, ok, tranzaksyon ki fèt, oubyen statement, invoice oubyen fakti, tout sa yo w ap kapab wè, lè sistèm nan peye w, w ap wè tout la, ok, e se konsa. E pati sa, sa depan de jan ke w vle wè l la, si w vle wè tout mouvman ki fèt pandan yon mwa, w ap achire dat la, soti premye pou rive 30, pa egzanp. Si w vle wè l pandan yon semèn, ou fè soti premye pou rive. pou rive 4, pa egzanp. Sa vle di la, l ap ba ou tout mouvman ki fèt sou kont lan pandan yon semèn. Ok? La, se, nou kapab wè se kont, yon kont master ajan. Ok? Lè w klike la nan pwofil ou, li pral ba w tout enfòmasyon ki gen pou wè avèk kont lan. La a se logout, se pou sòti sou aplikasyon an. Donk, ou pral deside chanje aplikasyon an, e si w vle chanje lang lan tou, ou kapab fè l la, menm jan n te fè l deyò a, sou website la. E donk, ou vle chanje l an espanyòl, otomatikman, w ap wè li chanje an espanyòl. Ok. Ou vle chanje l an kreyòl, an anglè, otomatikman, l ap chanje an anglè. E donk, se vrèman enteresan. N ap tounen l an kreyòl, yon fason pou tout moun konprann. E sa ki enteresan la, ou kapab chanje liminosite website la. Ou wè la, li yon koulè. E donk la, nou kapab fè l pi klè si nou vle. Nou wè? Ki kote m fè sa? La, la. Ok, la, nou chanje l. Ok. Ya. Vrèman, lè w klike anlè a la, ou wè ti logo Express Recharge la. Lè w klike nan meni an, ou wè, kote m klike nan twa ti ba sa, li ba w meni an nòmalman. E donk, si m pa t vle klike la, m t ap pran yo konsa, ou wè. Chak opsyon yo, l ban mwen yo konsa. Men lè m klike la, l ap ban m meni an nòmalman. Se tout sa m sot wè yo la. Ban m fè egzèsis la ankò. Ou wè. Soti la, m jwenn tablo, m jwenn pwofil ki gen rapò avèk mwen. Lè m di tablo, se dashboard. E la, pwofil ki gen rapò avèk non, email, nimewo telefòn, tout enfòmasyon kote kreye kont lan. Ok, bous mwen. Ok, la, e sa, kòm se yon kont master ajan, n ap kapab wè ajan mwen yo. La, se yon kote w ap administre antanke yon master ajan oubyen yon country manager. La, se kote ou kapab fè rechaj, ou wè ki gen ti nimewo telefòn nan. An menm tan w fè rechaj sou aplikasyon an, ou kapab voye rechaj telefòn sou website la osi. Ou ka rechaje pinless tou pou apèl entènasyonal. Ok, la a se pwodui lokal Repiblik Dominikèn oubyen Meksik. Ok, si w gen aplikasyon, w ap kapab wè tout opsyon sa yo sou li tou. Kote ke ou ka vann minit lokal Repiblik Dominikèn, ou ka vann minit lokal Meksiko an pèso meksiken. Ok, la se pou fè pèman, se si w ap achte minit pou kont ou avèk kat pou mete sou sistèm nan. E donk ou pa fè depo sou kont nou, ou ka mete yon kat sou sistèm nan epi ou fè acha pou kont ou. Ok, la se rabè, kòm se yon master ajan, li sipoze gen komisyon. Ok, la nou pral, nou ale nan meni an pou plis eksplikasyon, nou pral eksplike w brèf sa ki plis enpòtan yo. E tablo, nou gentan, nou konnen l deja, se la ke w ap wè tout balans yo. Ok, sa wallet ou kapab genyen monè nan tout sa yo. Ok, e meni, ok, alò pwofil, se la ou kapab wè tout enfòmasyon, pa egzanp, si w vle chanje nimewo telefòn, ou vle chanje nenpòt enfòmasyon la, ou vle chanje lang aplikasyon an, ou kapab fè l la san pwoblèm. Ok, lè w fin anrejistre sa w vle mete a, epi ou anrejistre l. E enfòmasyon sou fakti, se sa ki gen pou wè avèk peyi ke ou ye a. Ok, ou mete tout enfòmasyon yo. Ok, kat mwen. Pa egzanp, si w vle mete yon kat sou sistèm nan pou achte pou kont ou, e donk la, ou ale nan pati kat la, ou mete non ou konplè, nimewo kat la, ok, dat, alò, mwa kat la ap ekspire, ane l ap ekspire, epi kòd sekirite, 3 chif ki nan kòd, ki nan kat la. Nan peyi a, ou sipoze chwazi USA. Adrès la, li pa twò enpòtan, epi w ajoute kat la. Lè w ajoute kat la, w ap wè l parèt la nòmalman. E nan pati sa. Ou ka ajoute plizyè kat sou sistèm nan, men lè w fin ajoute kat la, fòk ou fè demann pou nou menm, nou apwouve l pou ou, pou w ka achte. Sinon, w p ap ka achte avèk li. Ok, w ap wè l make pending oubyen pendiente nan stati kat la. E, men otomatikman nou apwouve l, l ap valide pou kapab achte. Aksyon, pa egzanp, la, nan pati sa la, se si ou vle siprime kat la nan sistèm nan. Ok, ou pa vle l ankò, ou vle mete yon lòt, ou siprime l. Men sonje m di w ka mete plizyè kat, e Visa ou Mastercard ki entènasyonal. Nan nenpòt peyi ou ye, ou kapab achte. La, ou vle chanje modpas nou ba ou a, ou ka chanje l pou kont ou. Ok, men ou poko chanje l byen. Premye sa nou te ba ou a, sa w te genyen an. Nouvo sa w vle mete a, epi an menm tan ou konfime l. Fòk ou mete l byen. Li mye si w mete miniskil, lèt miniskil sèlman, epi ou mete lèt, karaktè, epi nimewo. Ok? La ou klè. Pou pati sa, ki se bous mwen. Bous mwen ekstrèmman enpòtan, bous mwen ekstrèmman enpòtan, se la ke ou kapab chanje monè, ok, nan bous mwen. Pa egzanp, ou konnen ou gen plizyè wallet, an di wallet peso dominiken, wallet peso meksiken, DOP, e donk, an di ke ou gen balans ou, ou gen kòb la nan balans ou, ou vle voye l nan balans peso dominiken. Kidonk, an di ke ou vle voye 10 dola ladan l, e l ap fè kalkil, kidonk, w ap jwenn sou balans dominiken w lan 580 peso dominiken, ok? Ainsi de suite. Ou gen dola, ou vle voye l nan peso meksiken, ou fè menm bagay la. Si ou gen DOP, ou vle voye li an dola, ainsi de suite. Ok? E pati sa a, sa se pou rechaje yon ajan. Pa egzanp, ajan li menm li Meksik, li voye 1000 peso meksiken ba ou, ou vle rechaje li. Donk, dabò, w ap bezwen ID ajan, w ap bezwen email li, ok, monè ke l rechaje a, ann di l Mexico oubyen Repiblik Dominikèn, ok, Mexico. Epi ou ajoute 1000 pesos pou li. Men pa kont, dabò fòk ou genyen lajan nan balans peso meksiken ou. Ok? Se sa rele wallet, oubyen bous mwen. Apati sa, ki se kreye ajan. Nou wè, la, e menm meni anlè a, nou wè, e ki se ajan mwen yo. Ok? Ajan mwen yo, se la ou pral administre ajan. Ok? La, n ap kreye yon ajan, oubyen create super agent. Ou klike la. Ok? Sa se ajan ki gentan kreye sou kont sa. Se non ajan, siyati l, email li, nimewo telefòn, non itilizatè ki se username w ap ba li a, password li, se modpas ke w ap ba li. Ok, pa bliye email e nimewo telefòn li pa ka egziste plizyè fwa sou sistèm nan. Ann di master agent A oubyen master agent B, li te kreye yon ajan ki gen menm email, ki gen email, master, e menm ajan sa, e li fè demann nan men master agent A. Master agent A l kreye l, kidonk, avèk menm email li te bay master agent B a, kidonk, kisa k pral pase? Sistèm nan li menm, l ap di w ke email sa egziste. Si avèk menm nimewo telefòn nan, l ap di w nimewo telefòn sa egziste. Ou oblije voye yon lòt nimewo telefòn oubyen yon lòt email. Non itilizatè, donk, ou kapab bay ajan yon non itilizatè ki komen, pa egzanp, ki ale avèk non l. Di ajan sa te rele Pierre, Pierre Jean, Pierre Jean, ok, ann di ke ou kapab rele l non itilizatè a J Pierre, pa egzanp, ok, Jean Pierre, oubyen P Jean, sa depan de ou menm, men fòk li an lèt miniskil sèlman. Ok, modpas la, fò l toujou senp, ou ka rele l J Pierre, kòm nou an 2024, 24. Ok, se toujou yon konbinezon de lèt e chif. An lèt miniskil, tou lè de, li plis enpòtan. Ni user a, ni password la, an lèt miniskil. Ok, e kisa ankò? Lè otomatikman ou fin fè tout, ou mete tout enfòmasyon yo, ou kreye ajan. Ya, n ap tounen la. E tranzaksyon sou ajan. Lè w kreye yon ajan, l ap fè tranzaksyon. Kidonk, lè w klike la, w ap wè tout tranzaksyon ke ajan sa li menm li fè. E administre, se la ke ou pral wè tout ajan ke ou gen yo kreye yo, oubyen management. Kidonk, anpil user fè erè sa, ann di ke yon ajan la, m ap rechaje l. Kidonk, m klike la, pa egzanp, ok, m sipoze klike nan transfer. Nan transfer, lè m klike nan transfer, e Transfer se pou m voye kòb bay ajan. Password, si m vle chanje modpas ajan, si pa egzanp li gen yon difikilte, li pa ka antre avèk modpas ou te kreye pou li a, sistèm nan ap ba w yon lòt modpas. Credit, se si toutfwa ou ajan sa a, an di ke li fè yon kredi nan men w. Kidonk ou vle sonje kredi a, ou klike sou credit, ou mete l. Men pa kont, lajan p ap sot sou kont ou an pou l al jwenn ajan. Sèlman si lajan ap sot sou kont ou pou l al jwenn, pou l al sou kont ajan, se si ou fè l la, nan opsyon sa a ki rele transfer a. Ok, credit la, se jis pou l fè w, pou sistèm nan fè w sonje ke tèl moun dwe w. Ok, transfer, ou klike sou transfer. Ok, la, ou wè moun sa a, ajan sa l rele Mercy Christ, pa egzanp, Jean Baptiste. Ok, m ap mete 100 dola, m ajoute 100, m ap mete 50, m ajoute 50, ok, pa bliye sistèm nan swa li an dola ameriken, e gen lòt balans osi. E epi, lè w fin mete l, ou klike sou submit. Otomatikman w fè sa, e lajan li menm li prale sou kont ajan. Pa bliye tout ajan ou kreye, li gen yon ID sou sistèm nan, yon nimewo ki idantifye l. Se avèk nimewo sa a ke si ajan gen pwoblèm, w ap voye ba nou nan back office la pou nou kapab ede w. Ok, ajan, user ke w te ba li a, nimewo telefòn ou te mete a, epi email ke ou mete pou li a, balans ke l genyen sou kont li, w ap wè tout sa yo antanke yon master ajan. Ok, e ajoute commission, ok, e ann di la, se pou ajoute commission pou ajan, si ajan ou vle l nan commission ke w genyen an, ann di w gen 5%, ou gen 10% pou Digicel, an egzanp, ou vle bay ajan 4% ladan, ou jis ale nan ajoute commission, e ajoute commission la, ok, sa se yon egzanp, ou chèche ajan, menm sa a, epi nou pral ajoute commission pou li. Pa egzanp, gen 9% pou Digicel, gen 9% pou Digicel, ok, m ap ba li 3, 4%, egzanp. Kijan m mete l? Epi pou update li. Egal pou Natcom, menm jan, m ka ba l 4%. Pa egzanp, si ou bay ajan sa 4% nan 10% ou genyen, ou pa gen 10% sou pwodui Digicel la ankò. Lè ajan sa vann, w ap vin gen 6% paske ou ba l 4%. Ok? Nenpòt tranzaksyon ajan sa fè nan Natcom, lè sa, ou p ap gen 100%, ki se 10% an, w ap vin gen 6% paske ou ba l 4% nan 10% ke w te gen an. Ensi de swit pou lòt pwodui yo. Sa se egzanp ke ou kapab pataje komisyon avèk yon ajan, si toutfwa ou menm ou deside. Sa depann nan ki peyi li ye. Sitou ajan ki Chili, Brezil, elatriye, yo plis fè benefis sou to dechanj dola Meksik tou, men peyi ki sèvi a dola, li enpòtan pou ba yon ajan komisyon. Nenpòt kote li ye, ou kapab ba l komisyon, men sa depann de ou menm. Ok? E ou kapab konfigire komisyon pou li. Ya. Master Commission se la ou kapab wè komisyon ke w ganye chak semèn sou sistèm nan. Pa bliye sistèm nan peye w chak semèn, chak lendi. Ok? Sistèm nan kòmanse kontwole chak lendi a minwi pou rive chak dimanch a 11h59. Tout vant ki fèt pandan semèn nan. E donk sistèm nan peye w li chak lendi maten sou menm dashboard sa ke w genyen an. Ok? E donk sa depann de ajan ke w kreye yo, ok, ajan, user k ap vann sou sistèm ou yo, k ap fè mouvman, kòman yo motive, kòman yo vann, ok, e ou kap ganye kantite pou ganye a, ok, 20 dola, 10 dola, 500 dola, 1000 dola, 2000 dola, sa depann de mouvman. E pa egzanp la, si kont sa l te gen ajan k ap fè mouvman sou li, ou t ap wè tout ajan ki vann pou peryòd yo. Epi ou t ap wè master commission, konbyen ke w ganye. Pa bliye komisyon sa li menm l ap kontwole nèt ale, jiskaske mwa a fini. Semèn sa ou ganye 10 dola, l ap parèt la. Lòt semèn ou ganye 10 dola, l ap monte 20 dola. Ok, semèn ankò ou ganye 20 dola, l ap monte 40 dola, ensi de swit. Epi w ap wè tout total tranzaksyon ki fèt, ok, kantite ajan ki vann li, ok, kantite vann venta ki fèt, ok, e ensi de swit. Si toutfwa ou menm antanke master agent ou vann an detay, w ap wè kantite komisyon ke w ganye, ok. Master Agent Commission, se sa ajan ou gen ki fè mouvman yo vann, w ap wè yo parèt la, ok. Si pa egzanp ou vle wè komisyon ke w fè pandan yon semèn, oubyen pandan yon semèn, ou klike la, wè, Nou klike sou 1. Sòti, ann pran l konsa, sòti lendi a minwi pou rive chak dimanch a 11h59, wè. Ou klike sou sa. Ou klike sou 11, sou 11. Yeah. Ou klike sou 11. Epi, ou klike sou, yeah. Yeah, w ap wè l a chire, li sòti 11. Yeah, ou sipoze ba ou l konsa. Ok. Bon, pandan semèn nan. Ok, 11 pou rive 18. Yeah. Ainsi de suite. L ap ba w kantite komisyon ke w fè. Yeah, se konsa. E ankò, kòd an atant. Sa trè enpòtan, kòd an atant la, se ke otomatikman ou fin kreye yon ajan, sistèm nan, w ap voye aplikasyon an ba li, aplikasyon an, oubyen website la, kidonk, sistèm nan li menm, pou l rekonèt aparèy ki nan men ajan an, l ap voye yon kòd, l ap mande l yon kòd, yon kòd verifikasyon. Menm nimewo telefòn ajan te anrejistre a, sistèm nan ap voye kòd la ba li pa text message, men gen yon seri de ajan defwa yo pa konprann sa, yon seri de user defwa yo pa konprann sa. Men ou menm antanke administratè, w ap toujou resevwa kòd sa. Otomatikman ou resevwa kòd la, ou kapab voye l bay ajan an. Ok? Li plis enpòtan si w rele ajan ou bay li, paske sistèm nan li menm, l ap montre w kòd ki monte pandan 10 dènye minit yo. Ok, w ap wè ID ajan, nimewo ID ki idantifye ajan sistèm nan, w ap wè non l, epi w ap wè kòd la la, yon kòd de 5 chif. Epi ou kapab dikte ajan oubyen w voye l ba li pa WhatsApp. Ok? E pou si ajan kapab gen aksè avèk aplikasyon an. Ya, pati sa m espere ke w konprann li. Ok, sonje la, se pou kreye ajan, pou wè tranzaksyon ajan, pou administre ajan ke w kreye yo, la w ap wè yo, la w ap ka rechaje yo tou. Sa ale si ou vle pataje nan komisyon nou avèk yon ajan. La, se pou wè kantite komisyon nou fè pandan peryòd la, kantite benefis ou fè oubyen ganancia. La, se pou kòd verifikasyon. Ok? E ainsi de suite. Si w klike la tou, sonje, ou kapab voye rechaj la san pwoblèm. Ok, top up, klike nan top up. E ou ka voye rechaj an detay la. Ok, la ou chwazi peyi, Ayiti, egzanp, ann di n ap voye l Ayiti. Ayiti, ou wè tout peyi k la yo. Chwazi Ayiti, ou mete yon nimewo telefòn. Otomatikman, w ap wè sistèm nan tou di w kisa l ye, se yon Digicel, pa egzanp. Sa ki enteresan, si se te yon Natcom, li t ap di w se yon Natcom. Ok, w ap wè tout pwodui k la yo. Ok, ou ka fè plan entènèt, ainsi de suite. E Natcom, operatè, wè l la. Si se yon Natcom, li t ap di w se yon Natcom. Si se yon Digicel, li t ap di w se yon Digicel. Sa ki enteresan la, ou kapab, lontan, se te chwazi, oubyen nan vèsyon avan yo, se te chwazi montan an. Men kounye a la, ou ka dijite l, oubyen ou fè l la. Ou ka dijite l pou kont ou. Ann di m vle voye 5 dola, wè, li parèt la. M vle voye 10, li parèt la. M vle voye 1000 pesos, m vle voye 10 reals, 50 reals, ainsi de suite. Ok, m vle voye 50, li tou di m 50, li tou di m konbyen moun nan li menm l ap jwenn. Ya. Epi, lè w fin fè sa, ou wè tout bagay ok, ou klike sou send. Li prale, oubyen voye l. Ok, ainsi de suite. Pou pinless la, se menm bagay, pou fè apèl entènasyonal, e ou mete montan an, epi ou rechaje. Ok, pwodui lokal yo, pa egzanp, Repiblik Dominikèn, e donk la, ou kapab rechaje pwodui lokal Repiblik Dominikèn. Ok, la se pou voye minit Repiblik Dominikèn, men fòk balans ou an pèso dominiken. Ok, la se pou plan, la se pou minit Digicel Natcom. Depi Repiblik Dominikèn, ou ka voye l nan monè lokal, an pèso dominiken, san pwoblèm. Ok, la, pou Mexico, se menm bagay la, ou ka fè plan entènèt pou nenpòt moun ki Mexico, peye bil kouran, bil entènèt, ainsi de suite. Ou ka rechaje tou, ok, Telcel, Movistar, ok, ou ka fè plan pou yo, san pwoblèm. Ok, la se pou fè pèman, ok, ann di ke ou te mete yon kat sou sistèm nan, ou kapab achte pou kont ou, nou apwouve ou, la, ou ale nan pèman, Ok, si w klike anlè la, fè pèman. Ok, otomatikman ou klike sou fè pèman e ou ale la nan opsyon sa a. Ok, ou vle achte pou 100 dola. Ok, ou chwazi kat la, si w te gen kat yo la, ou te met sou sistèm nan, yo ap monte. Tout kat ou gen yo, ou t ap chwazi ak kat ou vle fè acha a. Epi ou mete 3 chif oubyen kòd sekirite o CVV ki nan kat la, ki dèyè, souvan yo dèyè kat la. Ou ajoute l la, epi otomatikman ou fè pèman, ou fè submit. Otomatikman ou fè submit, l ap monte nòmalman. Sa se tout kont nou itilize, ok, pou USA, pou Repiblik Dominikèn, pou Mexico, ok, Zelle pou USA, e donk pou Chile, pou Brezil, kontakte nou, paske ou gentan gen kont yo deja. Ya, m espere ke w enjoy videyo sa. E si gen bagay ou manke konprann, ou kapab ekri nou sou email oubyen WhatsApp, n ap ede w san pwoblèm.